Maten an nou te Kafou Ayopò, se pa de kadav nou pa kontwole o nivo Kafou Ayopò, anfas ONA, anfas ONA, e o nivo Dèlma 30, o nivo Dèlma 30, devan Zoès la, moun ki konn Dèlma 30 yo trè trè byen, bò ponp gaz la, devan Zoès la, se pa de mò, se pa de kadav, nou pa kontwole de Dèlma 30, ebyen lè w fin kite Sonje Bank lan, ou fè yon ti pwolonje, la ou pran ponp gaz la, ebyen ki pou mennen w sou wout Nazon Lali, ebyen ou refize rantre a, ou pwolonje pou Kafou Ayopò. Se pa de kadav nou pa konte maten an. Ebyen ti cha prezan, plizyè ti cha prezan sou le lye, jan ke w ap asiste ansanm avèk mwen la, mwen menm mwen toujou di w, depi ke m pa pile sòl la, m pa ba w okenn detay de sòl la. M pral ba w detay ak enfòmasyon. Poukisa dyèl sa a deklanche? Ebyen o nivo Dèlma 19, Babekyou avèk Jouma. Kisa bagay la ye? Medam, mesye, m pral ban n detay avèk enfòmasyon. Kote Arab la? Kote Arab la nou konnen ki se yon militan politik nan peyi Dayiti? Kote Arab fè? Èske l efase tankou lafimen? Èske l disparèt tankou fèy papye? M pral ban nou detay ak enfòmasyon. Konbyen milye abitan ki kite lakay yo akoz bandi, ebyen ki ale, ebyen ki ap dòmi nan lari, ki ap dòmi lekòl, ki tout kote? Hein? Konbyen abitan? M pral ban tout bilan sa yo. M pral ban nou tout bilan sa yo sèlman nan grenn videyo sa. Medam, mesye, bagay yo anpil, choz yo konplike nan peyi Dayiti. Ayiti gon lòt tit kounya, se Ayiti chòk. Ayiti genyen yon lòt tit kounya, se Ayiti chòk. Paske chak jou n leve, nou lan kouri moute, nou lan kouri desann. Kote Arab? Kote Arab fè? Kòman Arab fè disparèt tankou fèy papye konsa? Kòman Arab fè disparèt tankou fèy papye konsa? Kòman Arab fè disparèt tankou lafimen konsa? Èske Arab konplis? Èske Arab lan gang? Èske Arab se yon pèsonaj angaje nan sosyete? M pral ban detay ak enfòmasyon. Ebyen, lè m pile sòl la maten an, selon sa mwen menm mwen aprann, depi 1è nan maten, ebyen, pou ouvri jodi a la ki se jedi 27 fevriye 2025 lan, gen yon gwoup gang, yon gwoup nèg ame avèk zam jiskodan ki debake lakay Arab la, ebyen yo pran l ak tout papa l e yo ale avèk yo. Men ta sanble, lè ke yo rive nan yon bout wout, ebyen yo fè Arab bo papa l e di dènye mo, pataje dènye ide l avèk papa l, ok, pataje dènye ide l avèk papa l, epi yo fè papa Arab ale, yo pa touche papa Arab, yo pa fè papa Arab anyen. Yo fè papa Arab la ale, epi yo menm yo kontinye wout yo avèk Arab. Ok, yo kontinye wout yo avèk Arab. Depi lè sa, nou pa genyen nouvèl Arab la, ki kote Arab li menm li ye. Daprè enfòmasyon, ebyen, Arab, nou konnen misye e ki se yon nèg ki te pase nan prizon, ki te pran yon kout prizon, se yon militan politik nou konnen sou tout rezo sosyal yo, nou konnen Arab, ebyen ki batay li t ap mennen nan peyi a, m pa bezwen idantifye ki batay, paske mwen, mwen di nou, m pa vin fouye zo nan tout kalalou isi an, m pa bezwen idantifye ki batay, jan mwen menm mwen jwenn enfòmasyon an dirèkteman, m ap pataje l ansanm avèk nou, e m kapab akwoche l avèk ti ide pa m, ebyen pou mwen, ebyen fè nou konprann li pi byen. Arab, kiyès Arab ye? Èske se tout non Arab sa? Ebyen Arab, non misye se Marcelin Mertil, ebyen ou kapab konnen misye ki popilè sou non sa ki se Arab. Ebyen selon enfòmasyon yo di m, ebyen pou te detounen, pou te enpeche, ebyen fòs endividi sa yo deplase avèk Arab, te genyen komisari Dèlma ki te reponn prezan, ebyen nan espas sa, men sa pat enpeche yo te deplase avèk Arab. Èske yo te rive? Èske komisari de Dèlma 33, chèf polisye nan komisari Dèlma 33 te ede, ebyen Arab, ebyen echape nan men mesye yo? Jiska dat enfòmasyon yo pwouve aklè ke yo t ale avèk Arab. E yo lage papa misye, piske Arab t ap viv sou komin Dèlma 33, lakay yon matant li. Se pa t lakay Arab kòrèkteman, se kay yon matant li Arab t ap viv. Jiska mentnan, nou pa genyen bon nouvèl de Arab. Èske li la? Èske li vivan ou pa? Nou pa konnen. Èske li yon kote? Nou pa konnen. Tou senpleman, enfòmasyon fè kwè ke apati de 1è, Arab nan men yon gwoup gang, nan men yon gwoup endividi ame. Maten an, lè n fouke lari an, ebyen gen anpil moun ki pataje ide ansanm avèk nou o nivo de Dèlma 19. Dèlma 19 prèske blanch wi. Ebyen, si w kwaze moun Dèlma 19, se kèk moun k ap bwote, se kèk moun k ap kite zòn nan, k ap pran ti valiz, ti pakèt, sove ay sa yo kapab pou yo kite zòn nan. Moun yo fè konnen batay sa a, se yon batay ki deklannche antre Babekyou avèk yon sòlda nan Dèlma 19 ki rele Djouma. Èske Djouma sa li se yon chèf gang? Èske Djouma sa li se yon polis nasyonal? Èske Djouma sa se li menm ki pran an chaj brigad ki genyen nan Dèlma 19? Èske Djouma sa k ap batay kont Babekyou se li menm ebyen ki genyen responsablite tout zòn Dèlma 19 la sou kont li, piske Dèlma 19 la se yon zòn ebyen ki tou pwòch avèk Site Solèy. Dèlma 19 se yon zòn ki tou pwòch avèk Site Solèy. Ebyen, se pou sa batay sa deklannche. Babekyou kanpe dan, li kanpe tòf, li di li menm fòk li pran Dèlma 19 pou l mete sou rès zòn ki nan men l yo. Ebyen, Djouma di li menm ke jamè sa pa ka fèt, lefè ke, ebyen, Babekyou li menm, li deja genyen, ebyen, tout zòn sa yo lan men l, li pa kapab rantre pou vin pran Dèlma 19. E se pou sela ou wè Babekyou fache, misye nève, li boude, li anvayi moun Dèlma 19. Ok, li anvayi, ebyen, moun Dèlma 19 lan yon eta parèy konsa. E ou wè Dèlma 19, moun yo pran lari nèt, melanje ak moun Dèlma 30, moun yo evakye yo lan lari. Dayè se nan lekòl, se nan legliz, ebyen, moun yo ye, se nan kèk biwo leta ki sou zòn nan, se sou plas piblik ke moun yo yo menm yo ye. Se sa yo rapòte nou pou maten an, lè ke nou pase Dèlma 19. Èske w te konnen genyen omwen 13 000 moun pandan 10 dènye jou sa yo ki kite tè, ki kite lakay yo, ki pran lari an, ki pa konnen ki kote yo prale, ki pa konnen ki kote yo pral dòmi, ki pran lari an k ap kouri anba bal bandi, ki pa konnen ki kote y ap rive. Mwen di w gen 13 000 moun, ok, ki deplase, ki pa konnen kote yo prale anviwon de 10 jou. Mwen pa konnen, e mwen menm pa ka drese konbyen moun ki blese, konbyen moun ki tonbe, konbyen moun ki pèdi lavi yo anba bal bandi o nivo Kafou Ayopò, Dèlma 17, Dèlma 19, e Dèlma 29, Dèlma 30, m pa kapab drese bilan sa pou m di w konbyen ki blese, konbyen ki pèdi lavi yo. Men sof ke, ebyen, selon enfòmasyon ki rive jwenn mwen, e pa rapò avèk sa ki konprann, ebyen, gouvènman, ebyen, travo piblik, genyen anviwon de 13 000 moun ki kite lakay yo koz atak gang sou plizyè zòn nan kapital Pòtoprens. Medam, mesye, ebyen, fòk mwen di w, sitiyasyon an, li menm, li vrèman, ebyen, konplike. Genyen sou rezo sosyo yo, gang yo itilize yon estrateji ki konplètman e ki vrèman mache. Gang yo itilize yon estrateji ki vrèman mache. Ki estrateji gang yo yo menm yo itilize? Ebyen, gang yo, yo gen pwòp rezo sosyo pa yo. Yo gen pwòp rezo, pwòp moun pa yo sou rezo sosyal yo. Yo gen pwòp paj pa yo, yo gen pwòp moun k ap travay pou yo. Ebyen, moun sa yo, ebyen, le moman ke yo menm yo lanse, ebyen, mesaj sa, gang nan itilize moun sa pou fè lanse mesaj sa. Lefè ke yo gen dwa tande yo di w, men yo tou prè a la, men yo dèyè la, men yo Dèlma 31 la, yo prèt pou pran Dèlma 32, men yo Kriswa la, yo prèt pou pran, ebyen, Dèlma 32. Se konsa. Epi menm kote a, lefè ke popilasyon an li menm li gentan abitye avèk sistèm nan, li gentan konnen kisa bal la ka fè, li gentan konnen kisa bal la ka fè l, kòman l kapab viktim de bal la, ebyen menm kote a, li depate, ebyen li kouri moute kouri desann san ke l pa menm konn kote l pral alabri, pral abrite kò l, ebyen yo tou kouri kite zòn yo. Epi le moman yo kouri kite zòn yo, grenn ki rete yo avèk zòn ki gen brigad yo, ebyen yo pa sifi pou batay kontre ebyen mesye sa yo. Èske 30, èske 300 moun, èske 300 moun pa sifi pou batay kont 30 bandi, kont 20 bandi? Ebyen se konsa. Ok, sa se estrateji bandi yo yo menm yo itilize. Ebyen le moman ke, ebyen yo voye moun yo nan zòn nan, epi ou tande moun sa ap fè pwopagann, l ap fè radyo djòl, ebyen li di, men yo tou prè a la, men yo la, ebyen yo pouse moun yo, ebyen san ke yo pa pete bal, epi lefèt ke mwatye moun yo kite zòn yo, ebyen yo menm yo rantre timidman, rantre yo rantre a, yo kòmanse pete bal anlè, ebyen kay ki rete vid yo, sa yo fè, yo mete dife, yo mete dife, yo boule kay, yo kraze, yo brize, e moun yo jwenn sou lye, yo kapab, ou kapab menm sòti viktim. E lè sa, sa vin rann ke brigad ki genyen nan zòn yo, sa pa sifi, ebyen pou kontrekare endividi sa yo, ebyen sou divès zòn. E se konsa bandi yo itilize yon lòt estrateji, ebyen pou pran kalite zòn sa yo. Daprè enfòmasyon sa nou jwenn li menm kote, ebyen, avèk moun Dèlma 19. Ebyen, le moman ke Dèlma 30 pa bon, ebyen, Dèlma 29 gen kouri, ebyen, menm kote a, moun Dèlma 29, yo pase, yo jwenn mesaj la, Dèlma 30 pa bon, Dèlma 29 pa bon, kòm nou tou prè, ebyen, ann ale. Menm kote mwatye moun ale, ebyen, nèg yo menm, yo rantre, yo fè briganday, yo kraze banda yo, yo kraze, yo brize. E se konsa plizyè zòn pèdi. Le moman ke popilasyon an konnen kisa bal la ka fè, ki a mirak bal la ka fè, li te mèt te pete, se yon bal ki te pete anlè, yo oblije trè trè pridan, paske bal pèdi an, li gen aksyon pa l, li gen dega pa l, li menm li fè o nivo kominote nasyonal la. Ok, o nivo kominote nasyonal. E se konsa anpil zòn pèdi. Ok, bandi yo, yo pa tèlman itilize pete bal, pete bal, pete bal, ebyen pou yo pran yon zòn. Yo itilize estrateji sa, jan ke mwen di nou an, epi le moman ke gen mwens moun, yo fè de twa bal anlè, le moman ke rès moun yo bal anlè, epi y ale, yo rantre, yo mete dife, yo kraze, yo brize, epi zòn pèdi. Zòn pèdi. San pa sa, yon milye popilasyon te sifi pou batay kont 100 bandi, kont 30 bandi, kont 50 bandi. Se vre y avèk zam, wi, men yon milye popilasyon te sifi pou batay kont gang endividi sa yo. Ok? Kont gang endividi sa yo. Li lè li tan pou n pran yon dispozisyon. Mèsi ak ou k ap pataje, like, abòne, YouTube, Facebook, pran sou tèt ou, n ap kwaze.